Ye ye, sa gen la, sa k ap fèt? Se mwen menm ankò, Jérôme Money. M tounen ankò avèk yon lòt videyo. E avan nou kòmanse, nou konn fòmil la deja. Bwè ti te nou, lave men nou, rete lakay nou, menm jan avè m. E avè m ap di nou, nou gen yon ti nouvo zanmi, byento nou ka jwenn li, n ap jwenn li sou chanèl la, nan videyo. M ap met Instagram li la, nou ka kòmanse al swiv li sou Instagram. Li se Yami Baby. Nou ka kòmanse al swiv li sou Instagram. Nou ka wè non an la, non Instagram nan. Nou ka kòmanse al swiv li. E apre, n ap jwenn li sou chanèl la. Jodi a la, nou wè jan kòman tèt la ye la. M deside m pral chanje look la. M pral mete yon ti nouvo look nan tèt la la. Chanje bagay yo. Ya, nou wè kòman tèt la ye. Ya. M pral moutre nou kòman m pral prepare bagay yo pou m al mete nan tèt la. Lè m fini, m ap moutre nou rezilta a. N a di m sa nou panse. Ya, jan nou wè l la la, m gentan fin met bagay la, m kite pou y ap pran. Y ap pran bagay la, ap mache ladan yo la. Epi apre, m pral lave yo. Ya, m pral lave yo talè la. Epi pou m ka ba nou wè rezilta, pou nou di m kòman li ye. Men kòman cheve a ye, m fini, m sot lave yo. Men rezilta a, sa nou wè. Èske l fè m byen? M konnen nou pral poze kesyon pou ti cheve sa m kite m pa met koulè a. M konnen nou pral poze anpil kesyon. Men jan nou wè la konsa li ye. Men kòman tèt la ye. Epi jan m te di nou an, pa bliye, pa bliye al swiv Yami Baby sou Instagram. Byento nou gen pou nou wè l sou chanèl la, men pou konnya al swiv li sou Instagram.